Mesye dam, kòman nou ye? Ebyen m pa gen anyen pou fèt la, m pase wè nou. M pase wè kòdonatè yo ba, ki se Fredley Mondestin. Jodi a m pote yon lanpadè fè nou kado. Se senatè Youri k fè m kado 3 lanpadè pou m ba 3 zòn. M aprann ke nan ponp Desimis, y ap fouye moun chak devan jou k al nan dlo. Nan okazyon sa, pandan m te chak senatè Youri nan Dèlma 64, m te fè demach lanpadè. Li ban m 3 lanpadè. M gen youn pou m bay la pou nou mete nan riyèl Fredi Kalvè. M ap mete youn nan Kafou Pwojè a, m pral mete youn nan Desimis nan ponp lan. Jodi a la se senatè Youri ki ban m yon lanpadè. Li ban m 3 lanpadè pou m separe nan zòn kote m lan. Sa se youn. Men youn nan lanpadè yo m ap remèt kòdonatè yo ba li, se Fredney. Lanpadè sa se senatè Youri k voye l pou zòn nan. Kisa nou di? Kisa nou di? Kiyès ki fè nou jwenn li? Kiyès ki fè nou jwenn li sa? Kisa nou di Asalòs? Kiyès ki ba Asalòs lanp sa? Kiyès ki ba Asalòs lanp sa? Kisa n ap di pou senatè Youri? Bon, jodi a nou vrèman kontan paske nou gen chans resevwa yon lanpadè nan men Asalòs ki soti nan men senatè Youri Latortue. Donk nou di l mèsi paske l te panse avèk zòn sa. Nou espere nan ane sa k ap antre la a, nou pral benefisye plis bagay nan men senatè a paske nou espere Asalòs ap rete kole ansanm avèk senatè a pou senatè a ateri nan zòn nan, nan vil la pou n pa di nan depatman Nò a. Yon lòt fwa, kisa nou di pou senatè Youri? Kisa nou di? Mèsi tout moun. M tou anonse nou ke nan semèn ki pral vini an, m pral met yon trantèn kamyon ranblè nan zòn nan. Jodi a la nou abiye men nou gen limit, nou gen zòn nou pa ka rive. M pral mete yon trantèn kamyon ranblè. Nan demach m fè, m gen 2 ponp m ap bay nan zòn nan tou. Se senatè Youri ban m fe vè pou ponp yo avèk ranblè yo. Dakò? Se tout bagay sa yo m pral fè pou nou. Ok. Ebyen, kisa w ap di ankò, mesye Asalòs? M pral mete yon trantèn kamyon ranblè nan semèn k ap vini. M pral ban nou 2 ponp nan zòn nan, aprè lanpadè yo. Ki vle di m mande pou nou kolabore avè m, kolabore avè m pou m ban nou plis bagay. Dakò? Se tout sa m te ka di nou. M di nou mèsi paske nou te.